Kafe Kreyòl Magazine number one. M ap chèche yon may dat sa epi l nan zago. Bon pitit, jodi a ki mirak ou pa tou de nwa? Mari m mouri, m tou de wouj, mwen kriminèl. Kòman mari w mouri an? Ou pa konn Stanley mouri pitit? M pa konn sa non, ou konnen m pa t la. Stanley mouri sè m. Men lanmò Stanley a, m sispèk yon moun ladann. Sa k fè m di w sa? Non talè, èske w serye? Kòman Stanley fè mouri? Bon ou gen zam nan men w Stanley ap mouri. Monchè, ebyen lanmò, zam pa ka epanye moun mouri non, w te konn sa? Li ka epanye moun mouri konsa tou. Lanmò se Bondye ki pou siyen. Depi Bondye te gentan siyen pou mouri, w ap mouri. Dènyèman pandan m lakay lan, m fè yon rèv. Epi lè m kouri pou m al gad kote m wè Stanley, m kwaze avèk yon jenòm ki ret bò isi an, yon jèn ti gason wi. Blouskoumountous, I don't know, m pa raple m non l. M wè l sou wout lan, li kanpe m, m kanpe pale avè l. Epi li di m konsa ke mari m nan, ah, m bliye story li te ban mwen an men m sonje l di m konsa ke l ap manje Stanley. L ap manje Stanley, l ap manje m tou, bagay sa yo, malgre m ba l presyon m di l m ap fizye l avan. Sa pa anpeche Stanley mouri. E depi avan sa, m te fè yon rèv. M te jwenn yon malèt. M pa konn si w te konn bagay sa. M konn bagay malèt sa wi, men m te di w sa, ou te fè kòmsi w pa t konn anyen. Ah, sa pa enpòtan cheri. Sa ki enpòtan kounye a se ke Stanley mouri. M te jwenn malèt lan, epi yo fè m konn nan rèv la, yo di malèt la pa yon bon malèt. M pa fin kwè nan rèv non, paske rèv pafwa konn bay manti. Ou te gen dwa plent ou pitit ou fè rèv. W ap panse avè m kounye a, m pa janm wè w. M t al nan antèman grann mwen andeyò Jakmèl pitit. Grann ou resi mouri, yo resi pran l nan lougawou. Kounye a la, sa m pral fè la, m pral vanje, m pral vanje pou Stanley. Paske Stanley pa ka mouri konsa. Manman mouri deja pitit ou pral vanje pou li. M konnen l mouri deja wi. E sa k fè lè m ap, kòmsi m ap enterese w pou vini antre nan baz la. Ou pa janm vini an, kounye a ou t ap byen ede m, ou t ap byen itil mwen. M bezwen moun pou kanpe avè m. Kounye a w ap pale m de moun nan mouri. M ka kanpe avè w, m ka ba w konsèy, soutni w nan tout sa w bezwen. Yo, m pa bezwen konsèy cheri. Konsèy pou m ta gen, pou m ta bezwen m gentan konnen l ok. Sa nan m bezwen moun pou m met avè m, pou ede m, pou m vanje m pou Stanley. Men paske mwen m pa koute bagay la konsa. E piti sa m ap chache l pou m tiye l. M ap tiye li. Sa m di w e piti a? M pa bezwen konnen, depi w fè moun menas. Ou pa esplike m rèv ou a. Cheri, moun pa fè moun menas nan peyi sa. Depi w te gentan fè moun menas nenpòt sa k rive, e sou kont ou. Kit li te ou men pa t ou menm, w ap peye le prix. Antouka, m kontan wè w sè m, wè m tou de wouj, m pa sou sa w mèt ale. M te kontan wè w, m ap rele w. Antouka pitit kondoleyans. Mèsi. Tou de wouj menm pitit mari w mouri. Yes, tou de wouj, m pa vin sou mwen sa w mèt ale. Mèsi, m te kontan wè w. Antouka pitit m pa t panse w t ap voye m ale konsa non. Sa pou w di m non w pa janm di m. Kouraj. Manzè raz wi menn. Dat m di moun nan pou l vin nan baz ou l ap fè kaka. M ap fizye l wi se l pa poze l. Tonnè boulis mwen depi w wè m ap di l pou l antre l pa janm vle antre, m ap fizye l. Si l pa vle avè m se ke l kont mwen. Dayou! Oh, sa va Big la? A kòkòt. Kòman w ye la? W ap flannen nan zòn nan? Oblije. Oh, ou bay fò nan zòrèy ou konsa men m gen bagay serye pou m di w etèn li. Oh. Ok. Sa k genyen menm? Machè, fòk nou ta rankontre kanmenm. Kòman w pase? Machè, se yon ti bwat ki gen anpil valè ladan l men l trè danjere. Sa vle di ou jwenn ak ti bwat sa? Kòman w prese konsa? Ou mwen jan w di m nan, se ke se yon bagay. Mwen rekipere ti bwat la nan men yon ti nèg. Ou manyen l? Manyen l. Ou konnen m gon opsyon nan franmason. Kon jan m fè l. M friz ti pitit la, ti gason. Sa k rele skoumoutchous oubyen tchouloutchous, yon bagay konsa. Sklousmoutchous? Egzakteman. Pawòl anyo a. Mezanmi, pitit la mouri. Ki bò sa? M pran ti bwat la nan men l. Pou li menm se vòlè m vòlè ti bwat la men l pa wè se vi l mwen sove. Oh oh! Li pa vle m rale zam sou li malgre m rale zam, l ap fè rèd wi. Si m pa fè de twa bal nan bò pye misye, sa p ban mwen. Li pito lage bwat la atè. Kounya la, bon, li tande, m tande, alò se pwal ti paran sa, m tande yo di, o, swa malpougra, yon bagay konsa, rale zam, e pran, fè tantativ, pran bagay nan men pitit moun, sesi, sela, bagay konsa. Alò, kòm m konnen w alèz avè yo. Mezanmi, e sove w sove lavi pitit la wi. Esther, m wè ti bwat la nan men m. Kounya, m konnen se yon ti bwat kòb li ye tou. Manmzèl renmen fè tantativ pou l pran bwat la nan men m. Mwen di, kòm m konnen w renmen lajan, ou konnen m deja pa renmen bèlè a manman l deja. M di, kòm ou konnen w benyen lajan, manman w konn vann ou pou lajan deja. Si w bezwen mouri, ban m ouvè l ba ou. Manmzèl pa t kwè. Se lè l ap fè fòs avè m, l ap fè fòs avè m. Gon bagay ki, gon fòs ki sot bwat la rantre sou manmzèl. Manmzèl manke bagay nan men m. Kisa? Kouran pran manmzèl. Ou konprann? Kounya ti bwat sa se yon kote m pran l. Se nan yon gwòt. M oblije lage ti bwat la. Ban m di w. E pa ti ravaj non ti bwat sa pa fè. An Wi, m konnen, m konnen. Jis an Azi. Touye moun. M konn sa. Sa fè w wè m ekate m bò kote w la wi. Paske mwen menm depi moun manyen ti bwat sa. Non. M pa anvi ret bò kote l paske. M gen mo pa m. Paske se yon moun mouri w ye. Depi w manyen bwat sa, se yon moun mouri w ye. Mason lòj mwen ye. M gen bagay pa m. Non, m konnen w granmoun lontan. M granmoun lontan, tout bagay. M konn sa. M granmoun lontan se vre, men m tou ret jènjan. M santi sa wi. M tou ret jènjan, antoulèka, m p ap ba w manti. E m te remèsye w tou paske w te gentan pale m de ti bwat. Men sou entènèt ou te wè l oubyen w t ap pale oubyen kèk dokimantè w te wè de ti bwat sa oubyen? Non, ti bwat la, se pandan nan zòn nan. M tande de moun k ap pale de ti bwat lan. Men jan yo pale de ti bwat lan, m tande bagay mistik ki ladan l. Konnya, gen yon jenòm m chita ki vin pale m de bwat sa, l ap di m konsa, se bagay pyès li ki te ladan l, bagay, e sa y ap di. Konnya, met may mwen menm ki te sou men m. Bon dènye pawòl, si m pa gentan di l, tout moun lakay Ti Nèg la t ap mouri. Si m pa gentan di l retire fòs pawòl, bagay sa yo. Ou konnen, ou konn Ti Nèg, bon, ou konn kòman nèg ye. Ou konprann? M konnen. Kounya kote ou pral la kounya? Ah, m pap fè anyen lakay la. M pou vin pran yon ti van nan zòn nan. Ou konn Esther li menm m gen pou m bay vag avè l. A se manmzèl enmède m. Sa k pase? Sa nou gen la? Nou toujou oh oh! Manmzèl ap ban m, sa manmzèl ap ban m. Bon m regrèt e pa t ou menm mwen te. Ou konprann? M regrèt e pa t avè w m te pran pa. Mwen menm e mwen menm ou t ap wè? E pa t avè w m te pran pa, men ou gon jan tou te di m pi m twò gran pase w tou. E pa sa. E gwo nèg ou renmen, sa fè Esther m ta oblije al bay. M te voye yon ti lèt ba ou yon lè. Ou sonje premye lèt m te voye ba ou? Wi, m sonje, wi. M sonje. Ou konnen. E pa mwen ki te ekri l non. Ou wè l te gen de twa fot ladan. E pa mwen ki te ekri l. Sa vle di m te mete bouyon an la, yon lòt, kòman rele a, Joslen. Pran li kopye l, li mete l nan anvlòp la, yo gentan bay ba ou. Ah, ou konnen, m panse. M pa t ap fè tout fot sa monchè. M panse tou e sou blag ou te ye ki fè m pa t bagay. E tout bon. M gade m wè m byen avè w lontan, ou gentan al renmen avèk Esther. M gentan ba Esther. Gentan avè l. M pral kite Esther li menm. W ap kite l? M ap kite Esther. Ebyen ok. M ap kite Esther. M pa di m t ap kontan non, men. Paske m santi l toujou ap ba w pwoblèm dèfwa, m pa renmen sa. Manman l twò sitirèz. Wi, e pa manti. Moun sa yo konsa yo ye. Move, wi, move fanmi moun sa yo ye nan sans sa. Men pita m ap lakay la, ou ka vin kote m pita. Ebyen. Yon dènye bagay pou m di w, ou ka vin kote m. Ebyen ok. Tande cheri. Dakò. M kontan wè w dayè. Dakò. Dakò, bon bagay. Ok. Dakò, mèsi anpil. Wi. Yeah. M ap vin kote w lakay la tande. Fucking rèv man, fò m di pou bagay sa wi man. E kot telefòn li ye menm? Yo! Mafya w ye menn bay telefòn wap bay 2 son bay 3 son menn oh! Yo, banm di w yon bagay, bagay m rele w m esplike w la wi frè m. Bon ba tande, ou toujou ap pale kaka menn, bagay serye frè m. Yo, m sot fè yon fucking rèv la menn. Monchè, yon lepè k gen nan zòn nan menn, misye se yon ougan l ye. Yeah, Pè Kolo, Pè Kolo, men, Pè Kolo. Frè m, ou konnen pandan m ap dòmi, men, sou yon ti mach, men. M wè, men, m nan yon kote kòmsi nan yon simityè, men, m wè m rale zam sou misye, m di misye ban m malèt la, m wè misye gen malèt la nan men l, m di m rale zam sou misye, m di misye ban m malèt sa, m ap chache malèt sa lontan, men. M wè m annik pran malèt la nan men misye, je m klè, men. Tonnè boule m sezi bagay sa menm. Byen menn, bon ou gen kontwòl anyen non frè m. E ou menm menn? Yo m oblije menn pase yon lòt vitès wi menn. Pa li te lè pou malèt la nan men nou wi frè m. Yeah menn. Ebyen rejwenn mwen, rejwenn mwen menn, rejwenn mwen pou nou sa n ap fè menn. Ebyen ok bro. Yeah, yeah. Shit. Ou wè jan van sa ap vante la? Ou wè jan l fè fèy bwa ap tonbe atè? Konsa m santi m ta manje m ti. O non dyab an dèy, koko san plim. Konnen yo pa konnen, depi yo sa avè m la, m ap manje pi fò e m ap poudre yo tou. Tout poud poud nan mouda yo. Demwazèl Malo. Pa fè nouvèl, w ap pase devan mwen konsa. Anfòm? M wè w prese. Sa gen? Poukisa w rele m nan? Poukisa w kanpe m nan wout mwen la? Bon, e sa w abite? Sa w t ap di? Oh, poukisa w pale konsa? Ou pa fè nouvèl menm? Ki nouvèl? Sa di ou rele m la. Fè m konprann poukisa w rele m la. Oh, oh, ou pa fè nouvèl. Talè. E mwen te rele Anperè Francky kè lanfè a. Ou te rele Anperè Franck m pa bezwen. M pa bezwen ba w regle yon merd pou mwen. Jouk ou menm tou, sa di fanm ou bezwen la, e tò, e tò mwen ye la. Ou tou sal, ou tou santi fèy la. Pa pale konsa. Ou santi fèy ti chen deja e janm la dèyè fanm ou ye. Ou bezwen m fè m manje w, m p ap manje w. Jouk ou menm tou ka manje moun? M p ap ka fè djab an gè sa moun pa manje a m ye. Ou te a manje ou te plim, m ap pa fè sa, pa pale konsa. Gade tal, woy, ou pa konn gad, konn kanpe nan miwa ou gad tèt ou pou wè e tò ye. M ap pale de miwa, m ap pale de plimen avan w, e sa m, e sa, e sa m di. Gade tal mesye, woy. Ou bay moun kè plen jak sal. Pa gen pwoblèm. Non, m pa renmen sa menm. M pa renmen sa fò m jwenn avèk Pè Kolo pou m di Pè Kolo. Pou l ban m yon bagay, fè fò Pè Kolo ban m yon bagay wi. Pou m mè rale medam yo vini pou m mè koupe yo tou. Toulèka la. Ban m ale, m te gen randevou a Pè Kolo, ban m ale si mwen. Gate sanm. Mwen ta tou santi fèy ti chen deja ap vin rele m vin gate humeur mwen. Granmoun, granmoun pa lou. Kòman m ka ede w wi pitit fi mwen? Kote w ap mache la a? Ou pa remake yon malèt mwen? Non, e pa bagay sa m ap chache. Se yon twalèt ki kenbe m la epi m ap chache yon kote la pou m wè si m ta defann mwen. M pa konn bagay de ki malèt w ap pale. Ou pa wè malèt la kay ou, ou pa wè malèt nan men w, ou pa t jwenn yon malèt nan lari a? Non, granmoun nan pa konn, m pa konn bagay malèt pitit fi mwen. Se son twalèt ki te, kite granmoun nan al degaje l, kite granmoun nan al degaje l. Oh, oh, m ap pale avè w, w ap di m kite w al degaje w, mwen pou m ki avè w ale. Wi, pale. Yon ti malèt woz m gen la, m ap chèche l m pa wè l. Pandan gen mari m bay sa yo, m chèche l m pa wè l. M pa okouran de bagay konsa pitit fi mwen. Pito w ale pi devan w a mande yon lòt moun, men mwen m pa okouran de bagay sa. Kaka mesye, granmoun nan ou kwè sa w di m nan ou pa nan kaka w ap pase m menm. Non, m pa konn bagay konsa. Granmoun nan pa konn bagay konsa. Ni tou granmoun nan pa nan ranmase bagay atè, menm lè m ta wè yon bagay konsa m pa ta pral ranmase l. Menm kote w wè l la tou w ranmase l? M pa konn, bon m pa konn sa k ladan l, m pa ka pral ranmase l pitit mwen, se mwen k di w. Kite granmoun nan al distrè l, lwen defann m ap chache yon kote pou m defann mwen. Bon men jodi a m ba w misyon. Ou wè ti malèt, depi w ta jwenn yon malèt woz nan lari a, pran l pot ban mwen. Afè m tande w di konsa, menm kote w la w pa pran l lan m pa vle sa. Konn poukisa? Paske malèt sa, mari m mouri pou li. Fò m jwenn malèt sa. Paske fò m vanje m pou mari m. E pou m vanje m pou mari m, fòk mwen jwenn malèt la. Sa di lè w gen misyon, lè w jwenn malèt la, ou pran l pot ban mwen. Anben pa gen pwoblèm pitit fi mwen. Ben ale non. Pa gen pwoblèm. Se yon kote. Epi pwochèn fwa, fòk ou pi janti avè m tande. Anben oke pitit fi mwen. Ou pa bezwen pè pou granmoun nan. Se yon kote m ap chache m defann mwen. Tande pitit fi mwen. Paske mwen granmoun e fè m pa fout yon bal nan pye. Sa vle di m kaka kenbe l lan moun dò kaka kenbe w menn. Kote kaka ki ka kenbe m nan moman sa. Kaka menn. Granmoun, kounya la pou moun la. radòt. Kounya m ka met afè m deyò. Kounya la m ka met afè m deyò. Pa gen moun. Oh, lepè. Oh, kòman w ye pitit gason mwen? Sa k fè la, anfòm? M nèg anfòm gras a Dye. Bon, gen bagay nan men w? Ah wi, ou konnen, bagay ti medikaman m sot achte pou madanm mwen la, bagay sa yo. Medikaman? Oh! Wi, ti medikaman, ti konprime k bay. Pandan se sa, m gon tèt fè mal la. Ou mèt fè m gade w. Non, e bagay yo preskri l. Menm m pa ka retire yon grenn ladan. E preskri yo preskri l. M pa ka retire yon grenn ladan. Bon, ban m di w, si se pou tèt fè mal, e m gen tèt fè mal la. Menm lè yo preskri l. Ou ka bon yon bagay non. Oh, mwen m genlè pito chache kèk ti fèy bwa. M te ka ede w chache kèk ti fèy bwa. Men sa, sa e bagay m al achte pou madanm nan li malad, e preskri yo preskri l. M pa ka retire yon grenn ladan. Èske w konprann mwen? Jiskaprezan, sa m pa fin konprann nèt. Ou di tèt fè mal, men ou genlè gon bagay w ap kache m. Monchè, sa w konnen, madanm nan malad, m p ap tèlman ka fin kanpe pale ansanm avè w non, ou konprann? Fò m al jere sa. Pito w pike pi devan, w a, petèt w a jwenn yon lòt moun, w a mande l sa. Men sa pa anyen, ou ka, ou. Non, ou pa, ou pa. Ou ka ban m. E bò isi w ap abite? A, e nan zòn nan m ye. Nan zòn nan w ye. Zòn nan m ye atè. A, men pa gen pwoblèm, m a gentan jere sa pou w tande, pitit gason mwen. Men si m tou la, m panse ou te ka tou ban mwen konprime a, paske tèt la ap fè m mal anpil. Tou sanble w mal fèt. Wi, wi, m ap jere sa. Ou pa bezwen enkyete w tande, pitit gason mwen. Ok, dakò. A, men pa gen pwoblèm. Ok. Wi, wi. Ebyen, n a pale. Dakò, dakò. Dakò. Dakò, dakò. Dakò. A fout tou sanble yon malfektè. Kounye l pa, kounye l pa ban. Woy! Zamandè, woy! Zamandè koko san plim. N ap pran sa ankò. Konnen l pa ban. Kote misye pral la, l frape avè m? Sa te bay rad ou la? Ban m wè kounya, ban m wè papa! Monchè, pitit gason mwen gen dwa vye papa l. Ki bagay vye papa misye ap ban m wè sa te bay rad ou la frè m? Oh! E pa malèt mwen an?